La guerre comme à la guerre. Minis Gonzague te di l ap mare tankou krab. Minis Gonzague di l ap tèlman mare nèg sa yo, nèg la ap sezi jan l ap mare yo. Kiyès l ap mare an? L ap mare senatè Lambert e l ap mare André Michel. An di Lambert tou, senatè Lambert? Gonzague pa vin pou lapè non. Sa l fè deja? Sa l fè deja menm? Pa vin pou lapè, sa l fè deja? Zanmi, tel père, tel fils. E pitit papa l. Mwen kwè sa l fè. Gonzague di l ap tèlman mare nèg sa yo, nèg sa, menm non manman yo y ap bliye. Ou pa gon ti Gonzague, nou ta bay. N ap chèche l. N ap raple. Di nou non, ki estrateji ou pral itilize pou arete yon prezidan Sena de la Repiblik an fonksyon ki li menm di ke l ap mete tout fòs li, tout enèji l deyò pou bare inisyativ sa nan depatman Sidès lan, inisyativ referandòm nan? Ki, m ta renmen konnen nan lis moun w ap arete nan kraze brize yo, kijan w pral, ki estrateji pou arete senatè de la Repiblik lan, prezidan Sena a? Monchè, menm jan senatè Lambert di yè ke li se zanmi m, nou kankou frè, efektivman m ap di w, senatè Lambert se zanmi m, se frè m. E mwen menm m ap di w yon bagay, senatè Lambert, mwen fè anpil echanj avè l, nou pale anpil sou sitiyasyon peyi a, nou diskite sou anpil bagay, nou patisipe nan anpil reyinyon sou afè negosyasyon pou jwenn e ki wout n ap fè a peyi a. Monchè, senatè Lambert konnen trè byen ke mwen di mwen menm, kèlkeswa nèg jou eleksyon an, antanke minis de lenteryè, responsab la sûreté intérieure de l'État, kèlkeswa nèg jou referandòm nan ki panse yo pral pran lari a, yo pral vin boule, y ap jwenn avè m e m ap mare yo kòd 9 slogan an ye. E mwen konnen senatè Lambert, si l ta gen pou l boule, se pa janm li k ap soti al boule a, l ap voye yon nèg al fè l boule. Èske l nan prerogativ, misyon minis de lenteryè pou mare moun? Tande byen, men ekoute byen, prerogativ minis enteryè a, li responsab la sûreté intérieure de l'État, mon frère. Tout à fait. Ça, tout le monde le sait. Tout nèg ap gade, nèg ki te minis yo, se militan yo t ap angrese. Mwen menm mwen vin la, mwen fin fon lòt minis enteryè, poukisa? Paske mwen grandi nan anviwònman ministè sa a. Cela veut dire que, kankou m te di l plizyè fwa, si ministè de lenteryè t ap fonksyone, l t ap fè travay li, jodi a pa t ap gen Ti Lapli, pa t ap gen Izo, pa t ap gen Lanmò 100 Jou, pa t ap gen tout moun sa yo, e pa t ap gen yon seri de lòt moun ankò. Paske ojodwi, mwen di w nèg, ministè a rele le ministère de l'Intérieur et des Collectivités territoriales. Sa vle di ke yon direktè dè kolektivite ou plase anndan an, se pou yo bay minis la maj de manèv pou li menm pou l ka okipe l de dosye yo rele sûreté de l'État. Sa vle di pou l anpeche nèg anmède e destabilize Leta. Se egzakteman sa. E tout bagay nèg ap pale la yo, Leta yo dekonstwi Leta, tout nèg ap pale, ap di w konsa ke e ke Leta n'existe pas, Leta pa janm fè santi l bagay konsa. Men se jisteman paske nèg yo demoralize ministè de l'Intérieur, paske nèg yo deraye ministè de l'Intérieur. Sa vle di si jodi a mwen menm m antre, vu ke m te konn kijan ministè a te konn fonksyone yon epòk, e lè m di te konn fonksyone yon epòk, m pa pral pale de epòk m konnen anvan anyen moun pran bagay moun y al mete yo kote yo pa t ye. M p ap pale de epòk bout di non, m ap pale de jan ministè a dwe fonksyone a. Sa vle di, jodi a la, lè yon nèg se yon chaje de misyon ministè de lenteryè ou ye, se pa al kanpe poutèt minis pa fè woulman avè w, pou tonbe rele aba, ou pase nan yon lòt ministè, w al mande yon lòt minis sou non yon kat chaje de misyon ministè lenteryè nan men w, w al tonbe rele lòt aba kòlèg mwen. Sa vle di mwen, mwen m p ap pran nan sa a. Yon chaje de misyon ministè de lenteryè se yon nèg moun mwen bezwen konnen ke w se yon chaje de misyon ministè a, paske moun pa dwe konnen kisa ministè sa ap regle. Se yon ministè ki sipoze toujou twoub nan peyi a la, paske se ministè a k ap jere lavi tout moun, menm lavi pa w ki la Bob, menm lavi w Guerrier. Sa vle di menm si nou pa wè ministè a, ministè a dwe prezan nan vi nou, paske se ministè a k ap pwoteje nou, k ap fè n byen dòmi, k ap fè n byen leve. Ou konnen minis, ou byen di l, enèji sa ou dekrete an, ou konnen si ou ta dekrete menm enèji sa, paske m wè enèji sa te dekrete kont SPNH 17, li pote fwi, li dekrete kont Fantom 509, li pote fwi, e jounen jodi an, pi gwo pwoblèm popilasyon an, se kesyon ensekirite avèk kidnaping nan. Si enèji sa ta dekrete kont kriminèl, kont gang yo, ou konnen yo t ap moutya poul yo? Ban m di w yon bagay, Bob, m poko menm gen 2 mwa au ministère de l'Intérieur, e mwen kwè ke depi an lagan, gen de dispozisyon ke yon moun te ka tande m pran, kòm pa egzanp dispozisyon m te pran pou sèvis dentelijans nasyonal la. Gen yon pakèt de bagay mwen fè, men mwen pa fè yo paske se de kou m ap fè konsa. Se paske mwen rive, mwen konstate, dayè depi an 2017, lè yo te nonmen Joseph Lambert, alò Joe Lambert, ki te delege, alò pou pa konfonn li avèk senatè a, ki te delege, vis delege a rejyon dè Palm lan, nan tèt sèvis dentelijans lan, mwen te deja ap eseye wè si m te ka restriktire sèvis la avèk misye. Alò lè m vin antre la kounye a, mwen vin twouve se yon opòtinite pou m restriktire sèvis la, e kòm mwen vin pi pre sèvis la paske m poze dè kesyon sou li, m wè se yon sèvis ki pa t egziste. Paske m antre anndan ministè a, sèvis la menm motosiklèt li pa genyen, swadizan yon sèvis dentelijans nasyonal. Epi gen yon pakèt kat ki nan lari a, ou pa konn nan men kiyès yo ye, ou pa konn sa nèg y ap regle avè l. Epi finalman, envantè la montre gen 1124 kat sim deyò, pèsonn pa konn nan men kiyès yo ye, kisa y ap fè avè yo. E se tout kalite moun ki gen kat sa yo nan men yo. Sa vle di, si jodi a la n ap mete lòd, m panse se anndan ministè a pou yo met lòd anvan, anvan yo soti nan lari a. Sela ve di ke pandan ke mwen la a, gen de bagay k ap fèt, gen de lòt dispozisyon k ap pran. E mwen menm rive nan yon dimansyon, kankou jan prezidan de la Repiblik la toujou di l, si toutfwa nou gen yon sèvis dentelijans e de ransèyman ke n ap monte, se yon bagay ki sipoze syantifik jodi a, paske avèk jan ke lemond ye jodi a la, batay antiteworis e tou sa, nou pa ka gen yon sèvis pou kounye a la, se ke nèg k ap fè ti zanmi bay kat, ap ranse betize pou nèg la, li sou yon tab kokèl pon rès, li rale kat sèvis entelijans li, li met sou tab la tou. Tande byen, jodi a si n ap fè peyi fò n konprann ke bagay yo gon jan y ap fèt e lemond gon jan y ap fonksyone jodi a. Ebyen, yon nèg ap pale de ensekirite jodi a, tankou m te di avan yè swa nan Boukante Lapawòl, mwen menm mwen kwè ke tout nèg ap mande pou Leta, Dispozisyon k ap pran la a, mwen menm m rete kwè ke se le ministère de l'Intérieur qui donne le ton. Dispozisyon m ap pran la yo avèk akonpayman ke m genyen bò kote kòlèg mwen, bò kot PM nan, bò kot prezidan de la Repiblik la, nèg ap chache Leta, soupe la nèg pral kwaze a Leta nan lari, sèl bagay m ap di ke lè nèg kwaze a Leta, kale je w nan je Leta, men bese je w, paske Leta k pral gen la a, se pa pou Leta nèg konprann yo ka ap ranse betize avèk li jan l ye jodi a la. Ok, donk sa vle di san pwoblèm la, o moun ki Gran Ravin, ki Site Solèy, ki Dèlma 6, Dèlma 2, ki Vilaj de Dye, ap genyen biwo pou yo, pou referandòm nan e ap ka vote san tèt chaje. Bon, te m di w yon bagay. Nan planifikasyon sekiritè ki gen la a, gen de zòn yo rele zòn wouj, menm jan ou wè yo te toujou rele yo. Sa vle di, jodi a Konsèy Elektoral la fè yon evalyasyon, li kont kategorize bagay yo apati de zòn wouj, zòn vè e zòn jòn. Sa vle di zòn wouj yo se zòn sa yo sot site la a, men kounye a la a gen planifikasyon pou deplase biwo sa yo pou yo mete yo a pwoksimite moun yo, kote ke moun yo kapab deplase pou yo vin vote kòrèkteman. Sa vle di se yon referandòm k ap fèt, yo ta renmen ke la majorite patisipe. Alò dispozisyon ap pran o pli wo nivo de Leta pou yo kapab jwenn yon estrateji pou yo fè tout moun patisipe kòrèkteman. E ki baz legal, ki baz konstitisyonèl referandòm nan? Monchè, ban m di w yon bagay. Pati sa la, m panse ke gen lòt moun. W ap kite l pou lòt moun. Ki ka reponn ou yo. Paske mwen menm, mwen kwè ke maten an la, mwen ba nou ase. Dayè, se nan yon reyinyon m te ye la deja. Wi, wi. Mwen kite reyinyon an, mwen ka reponn. E m konnen dènyèman m te rele mwen, m pa t reponn. Se pa demake m ap demake radyo a, ni kouri m ap kouri pou mikwo. Men se jis tou ke m pa vle tounen yon jako repèt pou n ap plede repete, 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 repete sa m di. Paske m sipoze ke avèk de ministè, e m ap jere ministè. Nou pral kite w ale, nou pral kite w ale, e ou konnen ke jounal sa gon ekout. M ta renmen di bò, m ta renmen di yon grenn bagay la. M panse ke m se yon moun ke petèt demen maten m a gen anpil pou mwen di. Poukisa? Paske nan moman la, m ap dirije ministè ki pi piti nan Leta avèk youn nan ministè ki pi gwo yo. E se yon mond de diferans. Se yon mond de diferans. E m ap gade ministè de lenteryè se yon bagay kòmsi m ta di w, kèlkeswa nèg ou kwaze anndan ministè a, sa fè lajan l vin regle pase ministè a, se kankou m ta di w yon gwo bèf, tout nèg panse yo ka vin kole bouch yo nan tete l. Se sa. Sa vle di m ta di w, se pa yon ti bagay piti k ap fèt la. E jodi a lè yon nèg wè m rete kò m akote, mwen se avèk bokou de lisidite m ap jere sa m ap jere a la. E m panse si prezidan an ta pran m, li voye m la, se paske li fè m konfyans e genyen yon seri de rezilta l ap atann de mwen e gen de bagay jiska ojoudiy m pa ka plenyen paske prezidan an kanpe avè m Dakò, dakò. Avan w ale, pou n kapab kenbe amoni etatik lan, e kote pou youn pa antre sou lizyè lòt, e ou konnen ke yo anpil k ap tande nou la a, donk ki wòl DGPNH la, komisè gouvèneman yo ak dcpj nan peyi Dayiti lè ou menm ou anonse ke ou pral mare, ou pral arete? Non monchè, ekoute byen, atravè. Ah yo toujou la, moun sa yo ap toujou fè ti travay pa yo. Non, non, ekoute byen, banm di w yon bagay Bob, ann pa fè l konsa. Jodi a la pa bliye ke m fè pati de yon estrikti yo rele CSPN, CSPN nan se mwen ki dezyèm vis prezidan l. Sa vle di ke lè nou mete chèf lapolis la anndan CSPN, dcpj, tout bagay, mesye sa yo vin tankou dè egzekitan. Paske lè grann desizyon sekirite an se o nivo politik ke yo pran. Sa vle di kote mwen ye a la, lè m di yon bagay demen maten e ke se dè enstriksyon ki pral pase senpleman. Mè wi. Eben se sa. Eben minis mèsi anpil. Wa eskize nou pou deranjman an. Paske li te nesesè wi. Ou konn sa ki vin rive Bob? Jodi a la fòk yon nèg konprann ke jan w toujou renmen di l e jan tout moun ap di l. Mesye si n ap fè peyi, fòk nou gon jan nou aranje nou pou nou fè moun yo konprann ke gon peyi, omwen n anvi fè yon peyi. E mwen menm mwen kwè ke jodi a mwen kote m ye la a, Nèg gen dwa ban m tout non, di m tout sa yo vle. Men mwen menm m kwè ke jiskaprezan, apre m fin fè 42 mwa delege depatmantal, mwen fè ti wout mwen la, mwen se premye nèg ki te vin nan yon entèvyou nan Karayib, m sonje m te kandida, e m sonje plizyè fwa w repete sa nan radyo a. Ou te di m kijan w pral fè nan zòn kote ki gen bandi yo, èske w pral fè eleksyon la? M di w non Bob, mwen menm si se pou bandi m prefere pa senatè pase m pa pral chita pale a okenn bandi nan peyi m. Se sa. Sa vle di mwen menm mwen gen liy mwen e liy mwen tout nèg konnen li e se sa k fè Bob m pa mache kòmsi m ta di w an kachèt m pa bagay. Tout sa nèg yo konnen yo m konnen yo, m ap jere l avèk yo jan yo vle jere l la. Se egzakteman sa bagay la ye. Paske jodi a kisa bagay la ye Bob? Jodi a tout nèg gen ti pitit yo nan peyi a e mwen mwen toujou di tout moun yon grenn bagay. Nou tout Menm si n pa gen gwo biznis, gwo bilding, nou tout gen enterè nan peyi a paske majorite nan nou gen pitit nan peyi a. E si nou gen pitit nan peyi a, sa k gen nan peyi sa a jodi a la, yon nèg pa ka rete w kwaze bra w pou pran pitit ou se sa w remèt li kòm eritaj. Sa vle di si jodi a la nous avons le pouvoir de décider, si n ap deside se pou n deside nou deside byen. Gen de batay k ap mennen la a, wi gen de fòs ki goumen, ap goumen kont bagay yo, kankou mwen menm mwen toujou di l, Pou gen yon leta klandesten nan peyi la ki konpoze de yon pakèt nèg k ap souse peyi a, k ap kraze peyi a, k ap peze kou moun depi lontan. Paske nou tout viktim de moun sa yo. E jodi a kankou m di w nèg se pa paske m minis m kwè ke m nan plas mwen nan sosyete a ni nan peyi a. Paske m te gen dwa fè yon lòt chwa. M te gen dwa gen yon lòt wout ke mwen fè avèk vi m. Men m panse ke jiska ojodwi m ka di ke je fais partie des générations atrophiées de ce pays. E gon pakèt lòt nèg ki patisipe, ki patisipe nan bagay pou m te ka resanti m konsa jodi a. Paske se yon peyi de diskriminasyon, se yon peyi d'eksklizyon, yon peyi de prejije. Jodi a se pou tout bagay sa yo tonbe. Paske se peyi nou, se pou n alèz pou n viv nan peyi nou, e se pou n dakò ke Tout sa k gen la a, li dwe disponib pou tout moun, fò sispann gen parenn, fò sispann gen marenn, tout bagay sa yo, se sa yo dwe ye la a. E batay jodi a, batay ke prezidan Jovenel angaje a, se sa l ye la a. Se pou n kanpe bagay sa yo nan peyi a la a. Dakò, minis. Peyi pa ka gen nèg k ap fè mechanste konsa ladan l. Mèsi bokou. Se yon ti konyen moun li ye. Dakò. Ale. Mèsi anpil, mesye le minis. Peyi k ap Garde à vous! Wè, reyinyon ap fèt 6 è di maten. Sa vle di yon peyi k ap byen mache.